Bonswa Mèt Lamanti e bonswa tout moun ki deja anndan radyo a, espesyalman Mèt Dorval. E bonswa DG Felix, bonswa Shelton ki ansanm avè m la. Bonswa tout moun Laskawobas, fan Black MC yo, so mèt vil la nan vil la. M santi w parèt tou nèf la, donk m santi gon pwodui ki apèn lage la, di nou non. Monchè gen bagay e nou pa kapab ankò, so pwodui sa nèf. M santi se yon bagay nèf, gen bagay nèf, menm jan nèg Klass yo di l bagay nèf, sa plis ke nèf. Wi Ron, e Laskawobas pa kapab, e nou pa kapab ankò. E poukisa pou n jwenn kouran, fòk nou manifeste, e lè n manifeste, se Idmo ki vin ba n gaz. Ki mesaj ke w te vle fè pase la pou ke, oubyen a ki tip de moun ke w te vle adrese mesaj sa? E avan ke m reponn, fò m di oditè radyo New Oriental, lè nou tande Mèt Lamanti di wòl, pa bliye se nan wòl Beach la n soti, ok? Se nan wòl Beach la n soti. E pou m tounen sou sa Mèt Lamanti di an, e n ap gade pwoblèm kouran ke n ap andire anndan vil la la, se yon bagay tèt chaje. E lè n ap manifeste, n ap mande kouran. E Radyo Oriental viktim. Anpil. Ok. E nou pa kwè n ap mande, se pa manje ke, menm si nou t ap mande manje tou, nou se yon pèp, nou dwa mande l. Vwala. E yo gon jan pou yo ban nou l. Natirèlman. Alò, si n ap mande kouran, m pa wè rezon an pou se yon polis ki pou vini, ki pou ap bay gaz pandansetan, sa n ap mande an, li ap itil tout moun. Kit ou te genyen invètè lakay ou, kouran ap itil ou. E pa chak jou non, ou gen dwa leve ou pa ka jwenn solèy pou chaje wi. Sa vle di kouran ap itil tout moun, sa vle di m pa wè lojik pou n ap manifeste n ap mande kouran, epi pou se gaz, e se bal pou yon moun oblije ap pran. Trè byen. M santi nan mizik sa mwen leksik M santi ou endekse kèk moun. Èske w gen pwoblèm pèsonèl a yon moun oubyen se, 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 se. Pou m byen di w, Mèt Lamanti, m pa gen pwoblèm ak pèsòn moun. Sof ke m ka rayi sa w ap fè. Oubyen m ka rayi sa w komèt fè. Ann eseye konprann, Idmo yo p ap antre nan vil la vin ba nou gaz sanske yo pa gen otorite ki di yo, bon vin fè sa. Ou mèt tande tout bagay, yo te ka toujou vin kanpe wi. Yo kanpe, yo gade, bon yo wè sa n ap fè a se fini, yo vire do yo ale. Men vin ba nou gaz la se alòd. Pase pandan m ap pase, m ap sot lekòl, m ap pase dèyè do yon Idmo, gen youn ki di konsa, e nou gon sèl foli, mande w sa nou fè kouran an, sa e sa m tande menm li di. Li di mande w sa nou fè kouran an se bal nou bezwen, talè m pral ba nou bal. Mwen menm, m ap pase, m sou pase pi rapid. Paske yo konnen ke otomatikman yo ba nou bal, nou pa gen posiblite pou nou riposte. Gade, nou pa ka riposte. Epi pa bliye tout sa k ap fèt depi gen otorite e sa. Ok, wi. Depi gen otorite kanpe dèyè, se sa. Ok, ok, ok. Ok, Mèt Dorval, kisa w di de pwodui a? M santi mwen emosyon oubyen. Bon, fòk mwen di w, piti, m wet chapo devan w paske m santi ou ekri yon tèks, m te ka di byen rapid. Rapid, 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 paske se yon Nan mwens ke 2 semèn. Vwala. E sisi pou al nan studio pou rete Vwala, se yon pakèt bagay. Men li pa pitit nenpòt gason nan vil la tou. Non. Lè w wè l ap pale konsa tou, Jean Claude Diméné, tonton. Sa vle di, lè w wè l ap pale, l di w ke ou wè l lonmen non dè otorite nan vil la, se paske l konnen l kapab. Vwala. Men, si l pa t pitit Jean Claude, m ta pral di l ke l fwonte anpil. Ok, li fwonte. Li fwonte yon mòd granmoun. Ou se yon timoun fwonte. Paske, gen bagay w al touche la, pitit gason. Se bagay ou te ka fin sòti nan baryè a epi ou pa menm gentan rive lakay ou non. Epi kounye a, kit sa ou konnen pwoblèm nan tou? Se paske nou gentan imajine dèfwa gon seri dosye, si nou manyen yo, nou ap viktim, ki fè pèp la toujou ret nan fènwa wi. Vwala. Sa w di la? Oh! Se yon gwo koze wi. Zanmi m. Sa vle di si pawòl la pa pale, Kiyès k ap pale? Se nou menm jèn. Se yon pwofesi biblik li ye. Sa di a mèt Dorval, se yon pwofesi biblik li ye. Menm Jezi Kris di si nou pè pale, l ap bay wòch yo ak pyebwa yo lòd pou yo pale. E sesi se sèl nou ki dote de pouvwa sa, le pouvoir de la parole. Et c'est la raison pour laquelle le grand Dieu tout-puissant dit, et il le disait magnifiquement bien, Faisons l'homme à notre image. Se sa wi menn. Donk, sa vle di, m dakò atis lan, e sesi, otomatikman ou wè bagay la ou pa di l, la ou konplis. Gen pafwa, silans lan li konplis. Ya, silans vle di yon pakèt bagay. Vwala. E m sonje yè nou t ap swiv yon kou, pwofesè te di n sa. Otomatikman yo envite nou 4 sa ki sou panèl la la. Nou vin la, nou pale, nou pa pale. Moun ki pa pale a, se yon sispèk. Ok? Men pa pa nan kad, pa nan kad Alò, ou konnen, fòmèl, nan kad fòmèl. Ou konn sa k fè popilasyon ayisyèn nan soufri konsa? Eskize m atis, paske panèl la gentan pou ou deja. Popilasyon ayisyèn nan soufri, li pase plizyè kote. Premyèman, lè Jezikri entèprete, li di, Si w pa pale, wòch la ap pale pou ou. Yo di w konsa, se moun k ap preche levanjil sèlman. Se pou anonse labòn nouvèl. Poutan. Poutan! Sa vle di nèg yo, yo gon pakèt bagay ke y ap itilize. O Bondye, popilasyon ayisyèn nan. Yè, yè, avan menm mwen te pati pou lekòl, yè, Se byen yè? Yè? Wi, yè. M t ap swiv yon entèvansyon yon pastè malerezman ki ale, ki apèn ale. Kòm sa, se pastè Ford? Pa pastè Ford. Se te li menm? Ki ap fè, ki apèn ale. Yon pastè dè pastè dè pastè. Yon pastè, wi. Misye di, Jezi Kris ponpe twal yo bay pèp ayisyen an, yo vann ponpe pèp ayisyen an, se pa li menm li menm li genyen. Egzakteman. Donk, se, e pa paske, mèt la ban m di w, tout ekriti, mwen m ap rete sou vèsè biblik la pou m di ke tout ekriti vyen de Dye. Bon, sa a s on sijè, mèt la ban di w. Si ke Sa a s on sijè. Tout refleksyon osi, si Bondye fè m a imaj li, zanmi m, sa nou pran de imaj la, se pa li non, sa moun yo konsidere ki imaj la. Anben Bondye la, ann ale sou tab la la, Bondye gen 4 imaj wi. Non men Nou pa dakò avè m? Tande tou. Vizaj li se vizaj, se li menm. Bon bagay. Paske imaj la selon sa yo di yo pran nan se lòske m pran miwa m met devan m, sa m wè a se pa lavanti, se imaj lavanti li ye. Mesye. Si se li menm ki imaj Bondye ap pale a, sa vle di Bondye, ou konn konbyen imaj Bondye genyen? Ou konn sa k fè, ou konn sa k fè m di w, ou konn sa k fè m di w sa s on sijè espesyal li ye? Se paske Nèg yo gon pakèt tèks nan liv lan yo itilize pou yo kouvri po yo. Gon kote nan bib lan ki mande pou bay pwòp vi w pou pwochen w nan. Lè yo rive sou tèks sa yo fè literati avè l. Yo di w konsa, se lè w gen nan pòch ou pou bay pwochen an, si l pral dòmi san manje, se lè sa w bay vi w pou li. A tandi ke Jezikri te bay vi l. Li te bay vi l pou limanite. E pa t kòb nan pòch li l te bay mesye. Se pa t byen l te genyen l te bay mesye. Se sakrifye l te sakrifye Jezi wi mesye. Se sa k te rele bay vi a wi mesye. Donk atis la, mwen m rete chapo ba devan w, paske non sèlman travay la li fèt osi rapid e s on pwodui m panse antanke yon jèn atis, donk ou santi gen avni. E sonje ke, m ap redi w li ankò, chak fwa mwen jwenn chans pou m pale avè w m toujou di w sa. Le succès est à ceux qui croient au travail. Kontinye travay, jodi an ou ka pa jwenn e benefis lan, men sesi, la nati pa konn pran kouraj nou. Humm m sonje m tap rale kelke atis ba ou, fè kelke istwa e istorisite de de zot atis ba ou, lokal e nasyonal ba ou. Jodi an yo fè siksè, men si n al gad pase yo, pase yo pa t osi bèl ke pa w. Okontrè ou se yon jèn atis, ou a flè daj, ou ka fè pi gwo bagay, ou ka fè anpil bagay nan vi w. E sesi avèk tip de Tèks sa yo w ap vann popilasyon an, m panse sa di Laskawobas gen moun toujou k ap panse pou li. Ok? Donk gen moun toujou k ap panse pou li. Mwen m pa gen kesyon pou poze w. Di piblik lan sa w santi de li e mikwo nan men w, ou genyen 5 minit pou w pale a piblik ou an paske a 40 nou oblije pran pou nou fin debat e pou nou fin konkli sou sijè 7 fevriye nou dakò a. Moun Laskawobas, Sa m ap mande nou, aprann ankadre jèn ki gen talan. E pa ret kache kote ki deja wo yo, men ann parèt kote ki piti yo. Ok? E mizik sa, m kwè se yon mizik nou tout ap tande e nou tout konprann nesesite mizik sa. Ay, jounen jodi an, nou wè reyalite a. Kisa l ye? Se moun nou voye reprezante yo a. Ok? N ap voye yon seri de moun reprezante nou. Menm yo menm lè yo rive anba, yo di bon, e bèl pye sou kou sa yo. Alò, pa bliye nou voye yo al defann nou. Si nou nan yon lagè. Atansyon, atansyon atis. Tande, men m di sa la, fòk nou pale. Yo nan tè. Depi m te tonbe sou tè a. Depi m te tonbe sou tè a. Depi m te tonbe sou tè a. Ti gason li ye bonè. Ann ale, ann ale. E ou voye la, m pa ka nan yon lagè ak yon moun si w se patizan m. Epi premye kout manchèt la se ou k ban mwen li. Sa vle di, moun nou voye reprezante nou yo, se sa y ap fè nou. Li lè li tan pou nou gen yon moun, jounen jodi a, pou nou di, bon, nou voye entèl reprezante nou. Se pa paske l gen kay, se pa paske l gen yon seri de bagay, men se paske l gen konpetans li kapab. N ap baze, si nou chita pou n ap di, an, e mèt Lavantí deja gen kay, mèt Lavantí gen machin, se pa sa yo pral, e pa vre. Se voye moun ki kapab. Moun nan gen dwa gen kòb, li gen tout bagay li, li pa kapab pale, li pa ka reprezante. Reprezante vle di yon pakèt bagay. Li lè li tan pou nou voye moun ki kapab defann nou. Like, w ap gade jounen jodi an, pwoblèm dlo. Bon, se jèn k ap leve le maten pou al lekòl yo. Se pa de efò yo pa fè non. Lè w leve le maten pou w jwenn dlo pou w benyen, se yon pakèt bagay wi. Like, jounen jodi a pou n ap viv konsa, pou n ap viv nan pwoblèm dlo, ensekirite, pa gen kouran. Dayè depi pa gen kouran, moun toujou di sa, depi pa gen limyè, dayè nou tout konn sa. Tenèb siyifi deja se peche. Si nou tout nan tenèb la, ay kounye a vle di nou tout peche? Pou yon sèl grenn moun oubyen pou de grenn moun? Li lè li tan pou nou tout pran responsablite nou, pran desten nou an men pou nou di bon, blakawout, pwoblèm dlo, bagay sa yo yo dwe rezoud. Dayè se nou tout ki pou mete men ansanm. Paske, e sesi, li ta, men, nou pa ta, e pa kounya pou nou ta sipoze ap soulve kesyon sa yo, paske nan moman la, nous sommes au 21e siècle. Pa bliye siècle des lumières, ou sonje nan ki ane l te ye frè m? Siècle des lumières, se depi dizuityèm syèk wi zanmi m. Voilà, dizuityèm, dizuityèm. Siècle des lumières, avèk Montesquieu, Voltaire, Diderot, Rousseau. Se te nèg sa yo wi. Nou nan venteyinyèm nan. Limyè a sou tout fòm. Non, alò, lè ou pale de syèk de. Limyè a ta dwe sou tout fòm. Nou menm jodi a nou nan venteyinyèm nan. Se, lòske yo pale de syèk dè limyè, yo pale kote pral gen sa k rele yon kesyon ki pral poze. Vwala. Non sèlman yon ansanm de kesyon ki pral poze sou fonksyònman imen dan le pase, pral gen yon chanjman pwofon ki pral fèt nan fonksyònman de vi lemond antye. Sa vle di yon fason pou l ka oryante jenerasyon fiti yo, jenerasyon k ap vini an. Atis la, ban m di w, ou di yon gwo bagay la zanmi m. Ou touche yon gwo bagay la. M sonje, yo pa pran n pou moun menm. Te gen yon delegasyon ki t al pran fòmasyon anba nan lè bagay kouran. Paske m t ap santi lè pwofesè, lè m di delegasyon ki t al reprezante nou an. M anfas direktè EDH la. EDH lan. M santi moun ki t ap di m sa direktè a te di an se yon fòmatè ke l te ye. M di ke se yon moun ki al pran fòmasyon. Mesye, ou touche yon gwo bagay la atis la ki di ke Direktè a wi wè ponp etwal lap voye reprezante nou yo, yo di yo pa menm de vrè bon ponp ki fèt a bon twal. Direktè a tou di sa wi. Direktè a di sa wi. Pou pwoblèm Laskawobas la rezoud. Yo di je ap fèt, li di dayè elektrisite a dabò son pwoblèm politik. Politik. Li di moun nap voye reprezante nou yo voye moun. Aprann voye moun. Vwala. Sa montre ke son pakèt. Mwen menm sak fèm mal, pou wè kote nap revandike nap mande kouran, epi w tande yon lidè rete pou li rele pou l di w se pa pwoblèm kouran ke nou gen. Avèk gen pwoblèm manje. E pa pou sa ke nap goumen. Se pou e pwoblèm eleksyon pou mete moun atè. Bon sa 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 vle di? Pandansetan nou nan fènwa. Epi sa ki pi fè listwa, se pandan wap goumen pou kouran epi yo fè w wè l. Epi yo mete w jis la epi lè w fini, talè Ann ale, banm di w yon bagay, banm di w yon bagay. Avan tout pati 1791, 93 yo la, lè Boukman ta pral egòje kochon, ou te konn Desalin? Nou te konn Desalin? Di m gen nèg la ki te konn Desalin. Pyès! Desalin pral fè parèt li. Se alaswit yon twoup wi Tousen ba l jere. E li tèlman. tèlman byen asime responsablite l nan tèt twoup lan, Toussaint pral nome l vin katriyèm demi brigad wi. E aprè sa l pral jeneral an chèf wi. E sesi, 18 novanm 1803, kote ke li pral bat lame la pli pwisant, lame la pli fòme, Se lame, lame fransèz, lame dirije pa le fameux Napoléon Bonaparte. Ann ale. Alò, ou vle fè m sa vle di, se sa sa di a, pandan w ap goumen an, y ap tou dekouvri w kòm etan yon moun. Fon ti tann mwen. La ou di yon bagay ke m sipoze entèvni. Entèvansyon ke m vle fè a, ou vle fè santi ke les voyous du moment, surtout ici à Lascahobas, te gen dwa batay nan eleksyon ki t ap vini yo, yo te gen dwa nan tèt meri ankò? Se sa w vle di? Men sa mwen menm, m poko janm wè yon moun k ap goumen la. Ni majistra, ni depite, whatever sa l te ye a. Yo p ap janm ka gen yon manda ankò non bon. Kòman w fè al blaze tèt ou kote menm si w ta eseye tounen m ou p ap kab fè 5 mwa. Jis kote w al la, w ap pale de manda. Pwoblèm. Ann ale, ann ale, mwen pral di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Lè desizyon politik. Ki lè yo pran silvouplè? E sesi yo pran dan la Repiblik de Pòtoprens. A ki lè yo pran? Moun nou voye reprezante nou, a ki lè yo pran? Yo pran a pati de minwi, inè, dezè di maten. Ò, ponp etwal nou yo, depi katrè beng, yo gentan Laskawobas. Sa p ap regle. Zanmi m. E nou swadizan di nou voye reprezante nou. Zanmi m, m pral di yon bagay byen. Ou pa ka pral voye yon sitwayen al reprezante w o nivo di parleman ayisyen pou l pa menm konn kòman pou l di bonjou. Poukisa? Lè w voye yon moun al reprezante w, sitou nan kad vote lwa, fè sesi, fè sela, se diskisyon ki anndan an. E pa dis, e pa, se pa, se pa dispit non. Si w di m se diskisyon ki anndan, sa vle di la nèg la ta sipoze gen des arguments convaincants pou l apiye yon tèz de lwa oubyen yon pwopozisyon de lwa. Lè w pral pran nèg la, bon mesye, lè w pral pran yon nèg k ap di w bon, tire jalon an bò isit, tire bò isit, èske se apante w al apante tè, èske nèg la gen jagon politik lan, èske l gen jagon pou l defann popilasyon nan tout entegralite l vrèman? Èske l ka defann yon pwojè adokinaj? Èske l ka defann pwojè elektrisite? Èske l ka defann pwojè Lawòy ki gen pou l vin komin depi byen lontan k anndan tiwa a, ki pa janm ka ratifye a? Èske l ka defann sa? Èske l ka defann tou Lawòy ki te twazyèm seksyon Laskawobas, ki vin seksyon sou komin Domond la pou le moman? Èske l ka defann sa yo? Ki agiman l genyen? Ki atik li pral itilize? Kisa k atik la pou li? Kisa k konstitisyon an pou li? Ak sa, donk. Ou konprann sa? E.